Bon, jiskaprezan, m ka di pa rapò a ensekirite jeneral la, nou ka di ke nou ase chanse. Nou resevwa tout kalite moun. Lè moun yo vini, nou pa mande si w se bandi, si w pa bandi. Sa vle di ke nou menm nou an afa de pasyan ki resevwa yon plen pa bal. Donk kiyès ou ye, pa kiyès ou ye, bon, se segondè pou nou. E bon, petèt ka genyen nan yo k pase la, nou pa konnen. E lesansyèl sè ke, paske jiska 3 avril dènye, si memwa m pa fè m defo, nou ta 186 plen pa bal ki pase nan sèvis la di 29 fevriye a dat a 3 avril. Donk nan 186 moun sa yo, sa kapab ka genyen ki pase ladan yo, men anfèt, anpil, anpil, anpil demann. E a yon sèten moman, nou te vrèman prèske ap krake. E chans pa nou, gen MSF toujou ki vin ouvri par la suite. Je pense 2 semèn aprè la sitiyasyon e bagay la eklate a, MSF toujou vin.